bagay yo chanje. Se pou nou kraze kesyon koripsyon an nan peyi a. Se pou nou mete lòt baz pou Ayiti repran souverènte l, pou sekirite n pa sou kont anbasad ankò. Li pa nòmal pou se anbasad k ap bay lòd nan yon polis nasyonal. Fòk bagay sa yo sispann. Li pa nòmal pou anbasad di w lame pa ka fè travay li, pandansetan n ap peye 1500 nèg, nou pa vle yo fè travay yo, epi nou pral Kenya pou n di tanpri souple vin ede n. Ki Kenya wi? 300 nèg ke yo sot met deyò nan yon peyi paske yo pa bon. M senpleman ka siyale kèk ti pwen m kwè ki enpòtan. Youn nan gwo pwoblèm nou genyen lakay, se pwoblèm Bondye. Poukisa m di se pwoblèm Bondye? Se paske yo itilize Bondye depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Depi lè sa a jiska kounye a, lè w di Bondye, fò w al chèche gade moun ki tande l la, ki sa l konprann? Moun ki di l la, ki sa k nan tèt li? Èske l konprann sa l ap di? E moun k ap koute a, èske yo konprann menm bagay? Paske sinon, ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chenn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. J'ordonne que tous, Haïtiens et communauté internationale, nous marchions pour que le désarmement soit total et légal. Désormais, désormais, kèlkeswa machin ki pase nan lari, ki ouvè zam sou lòt machin, se pou lòt machin kanpe an kwa nan wout la pou n bloke yo. Je suis le chef de l'État, responsable de la sécurité de chaque Haïtien. Et je veux, et je veux, et je veux, et je peux. Je veux et je peux. La, se iminite ou jwenn kanmenm pou ke ou pa fè fas a. Paspò politik. Wè. Bon, m pa konnen, ya mande pèp Grandans lan, de tout fason, yo gen dwa di sa yo vle, ke malgre tout kanpay denigreman pandan plis ke 16 an, donk mwen remèsye pèp la e mwen di nou, e viktwa la se pa pou mwen, se pou pèp la e se pou Ayiti. M vin fè travay mwen vin fè, m pa vin jwe e m pa vin nan ranse. Donk, yon moun ou gen yon pwoblèm ak Guy Philippe, se pwoblèm pa w. Mwen, mwen vin la, vin travay e vin fè sa pèp mwen ap atann de mwen. Donk, pou moun k ap di paspò, yo mèt di sa yo vle. Pran l jan yo vle. Donk, m vin la pou m chanje sa pou m chanje e pou m mennen batay pou m batay pou pèp ayisyen. Donk, m pa pral vin pèdi tan nan vin pale de ti rans, de ti bagay. M vin batay kont koripsyon, m vin wè si n kab gen yon lòt Leta, yon lòt Ayisyen, si n kab retounen gen souverènte nasyonal nou, si n kab yon peyi ki mwen depandan de blan, e pou n wè si sekirite peyi a ap retounen nan men Ayisyen. Li pa nòmal pou yon seri de antite anndan lapolis nasyonal sou kont blan e anbasad. Fòk sa sispann. E se pou sa m vini. Mwen di l plizyè fwa m pa janm gen pwoblèm avèk mesye Jean Bertrand Aristide. Kòm prezidan m te gen pwoblèm avè l paske se te yon diktatè. E tout sa m fè an 2003, 2004 mwen fyè de yo. E m te ka refè yo ankò si lè a te rive pou m te refè yo. Donk m pa vin jwe ak okenn moun. Kikonk atake Ayiti se mwen l atake. Ayiti chanje oubyen èske w pa vle Ayiti chanje? Si w vle Ayiti chanje, ou konnen fòk gen sakrifis fò w fè. Gen sakrifis. Paske nèg k ap kraze Ayiti yo depi twò lontan, k ap vòlè, k ap piye, yo p ap kwaze bra yo kite w chanje peyi a. Y ap eseye asasinen w, y ap eseye elimine w tout jan. Se ou menm ki pou gen rezistans, ou fè rezistans epi w avanse. Men Ayiti ap chanje. La, lopital yo a, madanm mwen enfimyè, li etidye nan ENIP, École Nationale des Infirmières. Gon yon tip Sorel mete kòm direktè lopital la, li gon yon demwazèl ki vè sèvis sosyal la, li ba l 3 djòb. Pandan gen lòt moun ki enfimyè kalifye l pa ba yo anyen. Li pran dosye nan men m fè m fè yon ekip bann makak aprè sa l di m totalman enposib. Paske nèg ki ap dirije Grandans yo, se nèg ki gen Grandans nan men yo. A vle di si w pa nan Inite oubyen w pa Sorel, ou pa ladan l. Se yon soufrans. Lè m dakò pou m, lè m ap mobilize jenès la pou m di sa k rive m lan, nou menm ki etidye tou demen se la ap rive, tout moun rale kò yo. Ban m di w, ou mèt met sa byen nan tèt ou. Tan sa a fini. M retounen, tan sa a ap fini. E m ap asire m ke l fini. Pafwa yon nèg fè dezòd sa a, yon direktè ap fè dezòd la, n ap fout li deyò. Non, yon sèl moun gen 3 djòb e li ap fè pou l gen katriyèm djòb la. Se pou nou denonse l. denonse yo, fè l konnen. Si chanjman pa fèt, nou menm n ap mobilize pèp la, n ap fèmen biwo yo. Ya. Ebyen, sa pou n fè, frape men, paske sa l di a Non, li, frape men, se sa. On sèl moun pa ka okipe tout yon espas. Mwen m di, m kwè nan ou, m di w, m al anbasad ameriken, m al nan avèk Ronald Etienne. M ale avèk 15 jèn sot Kafou. N al mobilize. Devan Idmo, devan Simo, n ap di si Guy Philippe pa lage, n ap mete dife. Bon, menm si, paske se yon batay li ye. Mwen m toujou di yon nèg sa. Mwen menm m se kretyen. Men m te konnen David te goumen devan Golyat. Si yon nèg di w kretyen, ou p ap revòlte, finalman w ap soufri pou tout vi w. E tout nèg ki pè mouri, e sa k fè nou nan sitiyasyon sa. Ayisyen pè mouri twòp. Nèg la li di li p ap batay, men kit ou batay w ap mouri, kit ou pa batay w ap mouri. Paske to ou ta ap rive sou ou. Jodi a la yo dezòmo, yo ti biwon, men lòt semèn gen dwa e yo prale. Si tout moun yo a di bon nou p ap goumen, nou p ap si, nou p ap la, paske nou pè pou yo pa tiye nou, to ou ta y ap rive sou ou. Ofinal, mye vo w dakò pou w goumen avan yo rive sou ou, rive sou yo. Mwen e konsa m kwè l, mwen batay la te dwe lanse deja. E li klè. E franchman m santi m pa ka ret tann ankò. Men w konnen se yon batay ki konplèks. E si mesye pa egzanp ki Matisan, ki Fontamara, ki Pènye, ki Kafoufèy, se leta ki kreye ti mesye sa yo. Wi, pitit leta yo ye. Se paske leta se yon gwo gang ki fè ke ti mesye sa yo dezespwa fè yo fè sa y ap fè la. Yo konnen yo pa ret anpil tan, yo konnen y ap mouri. Men pa gen lòt chwa, yo pa ba yo lòt chwa. Leta pa janm fè okenn anyen tankou rantre nan zòn yo, ede yo. Epi chak fwa yo wè yon moun nan leta, yo wè se vòlè l ap vòlè. E se sa yo wè nan je yo. Donk yo fè l. Yo pran chans tankou menm jan lòt nèg yo ap fè l, y ap fè l tou. Jiskaske nou kreye yon leta, nou mete baz pou bagay sa yo pa fèt ankò. E pou jèn sa yo ki nan zòn defavorize yo santi gon leta k ap panse pou yo tou. Paske dezespwa a li di. Donk an menm tan ke fòk nou netralize nèg sa yo k ap fè dezòd nan lari yo, men fò nou mare vagabon k nan biwo leta yo. K ap fè dezòd yo. K ap fè dezòd. Non, an klè. E se yo pou mare. E yo pou n mare. Pi gwo vòlè yo menm. An premye. Paske depi tan n ap batay ak gang, te gen Jeneral Titi, te gen Covington, te gen Une balle à la tête, te gen Labanyè. Nou konn tande tout non. Youn ale, youn tounen. Youn ale, youn tounen. Youn nan nèg ki t ap fè Youn ale, youn tounen. Youn ale, youn tounen. Toutotan sistèm nan ret menm jan an, se menm bagay la. Depi gen eksplwatasyon, depi gen mizè ekstrèm, w ap toujou gen sa a. Donk, fòk Ayisyen konn ki peyi l vle. Si nou bezwen yon bon Ayiti, fòk nou travay tou pou timoun ki paran defavorize yo, ki pa gen menm chans avèk lòt, pou yo jwenn yon Leta k ap panse pou yo. Men, Senatè, èske ou pa santi prezans ou di Ayiti, pèp ayisyen an bezwen chanjman? Gade chak kote ou pase, malgre moun yo pa konnen, gade kòman yo rayi w. Sa vle di bon, paske yo wè chanjman an nan ou, yo wè lavi yo ka chanje apati de ou menm. Pa gen twòp moun ki menm jan avè w, kidonk, Jan Gary souvan di sa, menm jan m souvan di l, Grandans rete sèl ou menm. Si e sèlman si ou ta trayi Grandans, Grandans fini. M panse gen anpil, gen anpil lòt k ap vini. M poko wè l. Alò pa eksperyans m di ou menm. Gad jan w ap pale l bon. Wi bon, men de tout fason, m se youn ladan l. Chaje M dakò. Alò, lè misye di sa, nou vle di pa gen twòp chèf de fil nan Grandans. Pa gen chèf de fil. Gen lòt nèg ki ta renmen gon chèf de fil pou yo rejwenn li. Men se edikasyon nou ki fè nou pè tout tan nou pè. Se lapè a pou nou venk. Epi tout nèg ap eseye, atansyon, si l fè yon bagay, li ka pèdi tout ti sa l genyen. Donk si w vle bagay pou Ayiti, fò w bay tèt ou nèt. Wi, fò w bay tèt ou. Ebyen senatè, ou pa t ap pran yon ti biyè anyen ditou? Ou pa konnen. Ou konnen m ap pran ti biyè. Fè avè yo, li mete yo nan yon sitiyasyon pou yo grangou. Lè yo grangou, pou yo pa ka revòlte. Paske imedyatman yo revòlte, yo di bon yo p ap ban m manje ankò, kòman m pral fè viv? Paske pou yon pèp revòlte, fò l dakò pou l soufri. Menm jan Kiba te fè l an 1959, yo, ya, yo dakò pou yo soufri. E jiska prezan Kiba ap soufri. Gade yon bèl batay kòmanse sou Men, dènyèman m sonje nan peryòd kowonaviris, lè Kiben yo rive ann Itali, yo deplase pou y al akeyi yo. Paske yo se yon grand nasyon, yo se yon gran pèp, men jodi a tout ti Ayisyen konnen e manje k tout bagay. E depi yo jwenn yon 1000 goud sa sifi. Pa gen twòp nèg ki ka goumen. E menm nèg k ap goumen deyò yo, ou oblije siveye yo. Anpil nan yo pa bon moun vre. Nenpòt ti kòb yo jwenn yo yo trayi w, yo trèt ou. Kidonk batay pou mennen jodi a se yon batay de longue haleine. E jodi a, m ap swiv ou alalèt. E fò m di w sa depi m kote arete w, m se nèg k al patisipe nan manifestasyon devan anbasad ameriken. M gen yon nèg ki rele m li di m, bon, si w al mande viza men èske w kwè y ap ba w viza? M di kite mele misye pa ban m viza. M lakay mwen. Jodi a m gen pwoblèm paske m pa gen sekirite. M pral la Jeremi m pa alèz. M pral Pòtoprens m gen yon kay m fè Maryani la, bandi Maryani pran nan men m pa janm ka retounen ankò. M pa ka alèz kounya. Men lè m wè w retounen, m wè lespwa retounen. Lè m wè w retounen m ap tande diskou w, m santi Ayiti ka vanse. Men konbyen Guy Philippe nou gen? Konbyen nèg ki dakò pou pran? M pa gen twòp. Byento m pral montre w. E la yo te ye. De tout fason m ta renmen sa. N ap travay la pou tout nèg ki bezwen chanje peyi. Tout moun fò yo pran kan yo. Èske w vle Ayiti? Antouka ou pa bezwen enkyete nou, nou pa bezwen enkyete nou. De tout fason mwen menm toutotan m vivan, batay la se pou chanje Ayiti. E n ap chanje Ayiti. Mwen menm se pa, rèv mwen pa pou m vin prezidan Dayiti. Rèv mwen pou m se moun ki fè jenn gason, jenn fanm pran konsyans pou n konnen ke nou kab chanje peyi a nou menm. Nou pa bezwen èd blan, blan pa p vin ede nou. Blan p ap janm ede nou. Nou pa bezwen èd okenn moun. Fòk nou konsyan de pwoblèm nou, nou pran konsyans kòm Ayisyen, nou pran peyi nou, nou mennen kote pou l ye. E Ayiti ap rive kote l ye. Nou genyen pou n kite yon bon Ayiti pou tout jenn gason, pou tout jenn fanm. E se batay nou. E se rèv nou, e m panse ke sa ap reyalize. Men pa enkyete nou, batay la fèk kòmanse. Ya, pou yo tann pa rive. Ya. Paske menm leta, menm moun ou ta rele leta yo pa toujou nan bagay la. Kidonk, moun ou ta kouri al kote pou di pote yon sekou a, e li menm ki bandi a. Mwen pwoblèm nan m wè l nan yon lòt sans, m wè mas pèp la pwoblèm edikasyon, yo pa konprann, yo pa konprann vrè reyalite, kòman yo dwe batay. Gen moun ki panse depi l leve jodi a l manje se kèlke choz. Gen moun depi yo ba l 200 dola, 300 dola e sa k konte pou li. E youn nan rezon k mete nou nan eta nou ye a. Se sa, sa se premye premye a m di w fè. Ou wè pèp sa, e paske leta nou genyen an pa konn sa l ap fè wi. Nou pa entèlijan. Ou konnen pèp nou genyen la, yo pa bezwen anyen ke manje. Pa konn si w konprann. Wi, men pwoblèm edikasyon k fè sa. Èske ou wè pèp, si pèp sa jwenn manje, yo mèt pran peyi Dayiti, yo fè sa yo vle. Gen bagay li te mal kòmanse. Men pèp la te abandone l. Bon, m pa konnen. Pèp la te montre ke kòmsi se pi move moun ki te ka egziste. Men lè yon moun w ap fè nouvèl, gen bagay w ap wè Jovenel te vle fè pou peyi a. Men nou menm, kèlkeswa menm si nou nan dènye pwen peyi a, gen bagay nou ka fè pou nou montre yon moun nou vle sipòte l. Mwen, menm jan Eddy di la, m soti Majis Pòtoprens n al nan manifestasyon. N al nan rankont. Paske n te vle sipòte senatè a. La Iowa, m kwè nou te fè yon manifestasyon, malgre pa t gen twòp moun. Men, lè w ap sipòte yon moun, menm lè w leve ti dwèt ou anlè, l vle di yon bagay. Si w pa leve dwèt ou ditou, ou fè abstinans. Men kidonk, se vre, senatè a ka ede nou batay, men nou menm tou, fò moun yo aprann fè mobilizasyon tou. Fò n aprann yo, kounye a gen entènèt, kèlkeswa kote w fè yon manifestasyon, Lemond antye ap wè l. Men anpil fwa nou bezwen moun pou al batay pou nou, menm si moun nan ap mouri, pou pèsòn pa di anyen. E potoyen k ap tann, e pot galèt kotonyen k ap tann prezidan Guy Philippe. Nou salye non. Tanpri, tanpri fè sa, tanpri fè sa, tanpri fanmi m yo Lamòt, Lamòt, gade, gade, voye rele papa pitit mwen an mwen, gade. Tande sa m di nou, an nou mete tèt ansanm. Prezidan, m fè abstinans, si m fè abstinans se tan w m ap tann wi apre Bondye. M pa di w anyen ankò non, m salye w nan non de Jezi. Salut. Mwen prezidan wi. Se prezidan. Ebyen si w pa ta prezidan m pa konn sa m vle, pèp nwa pa konn sa l vle, peyi Dayiti pa konn sa l vle, gade leve kanpe avèk pèp la. Bondye se yon premye lidè. Yon gwo lidèchip sou tout komin Dayiti, sou tout nasyon ki genyen. Gade aprè sa se ou menm. N ap mache dèyè w. N ap mache ansanm avè w. Kèlkeswa kote tou wè, agoch n avè w. Adwat n avè w apre Bondye. Gade prezidan. Kanpe pou gade sa w ap fè, sa w ap fè ak jèn Lèziwa yo, jèn peyi Dayiti yo. Kanpe premyèman, di jèn nan, gon banyè k kanpe, banyè k kanpe a vin manyen banyè a, pou Bondye fè nou gras. Gade si w ta va achte jèn peyi Dayiti, granmoun nan yo, moun k ap soufri yo. Prezidan gade sa w ap fè, e 4 sou 4 m ba w wi, sa fè 8, ou ka miltipliye 8 sa pa 60. Ou pa pran pa 68, wa kontwole l. Wa kontwole l, wa rasanble tout sa yo. Epi wa wè konbyen 8 sa vini. Kanpe tande, se la chute de perfection, chif 7. Mwen menm ou se prezidan peyi Dayiti. Ou se prezidan peyi Dayiti. Paske mwen menm nan rèv pa m lè y arete w. Si se manti m ap di. Bondye kèlkeswa m mouri kounye a m pa gen pwoblèm. Men se verite m ap pale. Mwen dòmi m al pale ansanm avè w kote w nan prizon an. Ou di m konsa wi ou lage si se manti ke m pa pase jounen. Ou di m wi ou lage m pa bezwen pale ou se chèf peyi Dayiti. Ou se chèf peyi Dayiti. E mwen se Bondye di ou se chèf peyi Dayiti. Gade sa w ap fè ak jèn yo, anbrase yo non. Di jèn yo kenbe banyè a, touche banyè a, vin swiv mwen. Epi Bondye se yon premye, se yon premye granmoun. Gade sa w ap fè pou jèn yo non. Jèn yo tonbe. Ou pa wè kòman jèn yo, ou pa wè sa k ap pase. Fè yon refleksyon. Prezidan, tanpri, gade Lèziwa. Nou pa gade lopital, pa fè pou nou ta va jis kote. Pou n ale Fondèvan, gen de pafwa w ta fè operasyon, ou malad ou pa ka rive, ou resevwa yon bal, ou resevwa yon blesi, ou pa ka rive ou pran ti premyè swen, se vre. Prezidan, gade sa w ap fè pou Lèziwa, gade sa w ap fè pou Anzdeno, pou tout komin Dayiti. Bondye ap fè sa, prezidan, prezidan, prezidan. Jan m pale avè w la, konvèti pawòl la yo, tande sa m di w, lè w wè yon moun kanpe l di fè abstinans. W ap reflechi. Reflechi non, mande Bondye. Mande Bondye pèmi. Reflechi avè nou. Tanpri Bondye ap beni w. Tanpri beni a Bondye ap beni w bò isi. L ap beni w tout kote. Lèziwa di w. Hasta la victoria siempre e nou kwè nan sa. Wi, nou kwè nan sa. E nou k ap gen viktwa. N ap gen viktwa jiska lafen. E lè w ap goumen kont fòs fènwa, w ap rive yon kote w ap pè. Men to ou ta limyè ap jayi. Paske limyè pa ka ret fèmen pou toutan. Ou se limyè peyi a. E lòt, m toujou wè sa. Oksidan an depi l wè nèg ki gen volonte pou l chanje lakay li, e sou li li gen ji. E li menm li vle trake, e li menm li vle fini avè l. Kidonk si w pa t bon, Oksidan pa t ap fè w sa l fè w la. Si w pa t bon, kowonpi sa yo pa t ap fè sa yo fè w la. Ou t ap la menm jan avè yo, ou t ap patoje nan menm grimas ki fèt la yo. E men kanmenm, menm si w fè 5 an oubyen 6 an deyò, nou di erezman. Erezman, malè a sèvi w bonè. Paske sa ki gen la ou gen dwa pa t ap ka bay rezilta. Men ti tan w fè deyò a pèp la wè e ou menm ki te ka fè chanjman an. E se yon viktwa pou pèp ayisyen. Se yon viktwa pou nou e se yon viktwa pou Lafrik tou. Si nou ta rive chanje mòd dè choz avè w. Guy Philippe nou kwè nan ou e avè w nou kwè ke n ap rive kote n deside a. Anfin prezidan gade cheri leve m anlè mete m sou ponyèt ou cheri mete lèziwa sou ponyèt. Avè w n ap rive kote n deside a. Antouka ou pa bezwen enkyete. Depi wap fè m nan fèl sou pam nan. Aprè map baw li. Nou wè tande, nou konn tout bagay. Koze. Ay non baz zòrèy. Yes. Nou ka konekte wi. Ok. Yes. Nou mèt kwè epi yap Guy. Aprè Bondye. Yap chanje. Bondye vle chanje. Amen. Amen. Bondye vle chanje. Men epòk sa nap viv la se pa nan eleksyon mwen wè chanjman Ayiti a. Se revolisyon. Se sak pou sove Ayiti, se yon revolisyon. Pou nou pran leta nou mete l tèt anba nou souke l epi pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen. Se sèl konsa nap jwenn peyi a. Lè vagabon an lè yo sispann vòlè, lè sak tonbe nan peyi a pou ede pòv yo pou yo jwenn li, lè malere nan Matisan, nan Site Solèy gon kòb ki tonbe pou yo fè lopital, pou yo fè lekòl, pou pitit yo al lekòl, pou yo jwenn li, pou yo kab pa al pran zam. Nou kab tiye Izo, nou kab tiye 400 mawozo, nou kab tiye Vitelòm, y ap ranplase yo ankò si menm sistèm nan ret la, si mizè a ret menm jan li a. Si n ap arete, si n ap netralize delenkan ki nan lari ak zam nan, men fò n mare vagabon ak kravat yo ki dèyè biwo yo. Fò n mare yo. Mwen menm se pou yo m vini, m vin mare yo. Si pèp la vle. Si pèp la vle se pou n mare yo. Se pou n mare yo, pou yo vin reponn pou tout sa yo fè peyi a. Donk pèp ayisyen, m konte sou nou. Jenn gason, jenn fanm, m konte sou nou. Pa fè bak, pa fè lach. Peyi a bezwen nou. Listwa bezwen nou. Ayiti bezwen nou. Zansèt yo bezwen nou. An nou kanpe. Apati de premye janvye sa a, an nou di yo, pa gen okenn anbasad ki kab di nou kisa pou n fè ak peyi nou. Peyi a pa gen mèt. Nou pa restavèk okenn blan. Dayè anpil sakrifis fèt pou nou gen Ayiti. Yo ka fè vagabondaj yo vle. Yo ka kidnape senatè. Yo ka imilye senatè. Yo ka anvi touye senatè. Men volonte pèp la yo pa ka touye l. Se li pou n kenbe pou n avanse. Etan, y ap vwayaje, y ap peye milyon dola pou y al jis ann Afrik, pou y al dèyè 300 sòlda Kenya. Sa 300 sòlda ka fè? Tandiske la a nou gen 1500 sòlda ayisyen ki konn kilti nou, ki konn peyi a, ki prè pou ede, men Leta a di w anbasad amerikèn pa vle. Ki dwa anbasad amerikèn pou l di yon peyi ki granmoun tèt li, ki jan pou l fè pou l bay tèt li sekirite? Depi n nan yon peyi kote Leta se tchoul, depi n nan yon peyi kote sistèm sekirite nou an se anbasad k ap ba l lòd, nou p ap janm ka gen sekirite. Jodi a pou chèf polis fòk se anbasad amerikèn ki mete w chèf polis. Pou minis jistis fòk se yo k mete w. Pou premye minis fòk se yo. Kot Ariel Henry soti pou l premye minis? Sou ki baz li premye minis la a? Kiyès ki ba l pouvwa sa a? Ki kote pèp la te vote l pou l prezidan, pou l premye minis? Li gen tout pouvwa l paske anbasad bakòp li. Li gen tout pouvwa l paske anbasad sipòte l. Donk lè nou wè y ap fè pil delegasyon, caricom, UN, bagay rans, se menm yo menm nan. Yo p ap janm pote yon solisyon definitiv nan pwoblèm Ayiti a. Nou gen yon sèl pwoblèm nan peyi a, se koripsyon. Se koripsyon pou nou kraze. Se lamizè ki mete jenn gason sa yo deyò, jenn fanm sa yo deyò avèk zam nan men yo. Se paske Leta pa janm fè anyen pou yo. Se paske yo menm yo chita kote yo ye a nan zòn defavorize, yo wè ke chak fwa yon nèg minis, oubyen l direktè jeneral, oubyen l senatè, oubyen l depite, on moman l vin milyonè. O, li mèt vòlè sa l vle, tout bagay anfòm. Donk jèn gason sa yo panse ke vòlè se yon bagay ki nòmal. Se pou nou batay, pou nou chanje estrikti leta sa a. Pou nou fè Ayiti vin tounen yon lòt Ayiti. Mwen menm m pa nan plenyen, m pa nan voye monte. Mwen di nou nou kab fè l si pèp la vle l. E mwen menm sèl sa m mande pèp ayisyen an, se premye janvye ane sa a, pou yo voye yon mesaj klè bay ni entènasyonal la, ni vòlè k ap dirije Ayiti yo, ke nou fatige, ke nou p ap kontinye konsa ankò, ke n ap pran mezi pou nou chanje sa. E nou kab. Nou kab, e anpil polisye prè, anpil militè ayisyen prè, anpil ajan BSAP prè, e mwen menm mwen prè pou nou sove bagay sa yo, pou nou sispann bagay sa yo, e n ap fè l.